Bonswa tout moun. Jodi a, Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon san presedan. E donk, lè w ap analize rejim diktati sou Divalye, e yo defini l kòm yon rejim ladan l genyen yon diktatè, li menm oubyen yon gwoup de pèsòn, e diktatè sa avèk gwoup de pèsòn sa, yo dispoze yo de yon pouvwa absoli e yo mentyen yo an manyè otoritè. Donk, pou n di w, diktatè se yon moun ki otoritè. Donk, kontrèman avèk demokrasi ki se pouvwa du peuple, pour le peuple et par le peuple, e donk ki vin mete Ayiti nan yon sitiyasyon e kote ke peyi a li p ap dirije e se si bandi yo se yo menm ki ap menteni lòd. Donk se bandi yo ki ap mete lòd. Donk lè w ap gade sitiyasyon aktyèl peyi a, donk li pèmèt ke okenn pitit li ki aleksteryè yo pa ka rantre, si yo ta rantre fòk yo pase pa wout kwochi pou yo rive lakay yo. E donk sa mete anpil enkyetid nan kè pitit peyi Dayiti, kote ke yo pa janm panse yon jou tounen nan peyi yo pou y al viv kèlke jou avèk fanmi yo. Donk nou genyen komisè Muscadin e ki se nèg k ap goumen jiskaprezan pou ede peyi sa a. M pa pè sa bon m gen zam nan men m gwo ekip avèm m ap batay m nan lari 24 sou 24 sof ke ti mesye ka fas mwen m konnen yo depatman la jan w wè l ye la l kontwole wi lè w pran yon nèg kou gama lè w pran yon nèg kou jwanis lè w pran yon nèg kou chamo ki se alye Nenel Cassy ou panse nèg sa yo ka pede atè a la jamè m ba nèg yo defi. W ap panse w ap arete yo? Ah m pa konn. M ba nèg yo defi. Komisè Muscadin m ba kò pa m nan kwaze avèk nèg sa yo pou wè sa k ap pase nan peyi a. Nèg sa yo se de kriminèl notwa e se asasen k ap eseye tiye moun nan Pòtoprens. Nèg yo pa ka vin nan ni pwen ba m vini m kanpe dèyè l. Ok. Ok. E se m pa bezwen konnen ak kiyès ke yo ye. Yon nèg si w gen kran, si w gen grenn, met nèg sa yo nan machin ou. Di w se X, di w se Y, met nèg sa yo, youn nan nèg sa yo nan machin ou. Pou w travèse e. Ah monchè, m di w nèg, si w nèg gen kran nan peyi a vre, pran Gama, pran Joanis, pran Chamo, met nan machin ou, vin nan Nip avè l. N ap gen menm, n ap gen menm sanksyon. Pran ba w, e m di l m kanpe dèyè l. E kòmsi m te di w yon nèg, yon nèg, ou gen kran nan, bon si w nèg gen kran nan peyi a, pran Ti Lapli met nan machin ou, vin nan Nip. M sonje yon lè ou te pale de bagay sa, wi, Ti Lapli te travèse. Si yon nèg gen kran nan peyi a, m di w, kèlkeswa nèg nan peyi a, pran Ti Lapli met nan machin ou, pou men komisè Muscadin enfòme, machin sa k ap pase la, Ti Lapli ladan l. Pou wè lè sa a, si m ap bezwen konnen kiyès ki chofè, kiyès ki vip, kiyès ki pa vip ladan l. Ok, tout moun ap gen menm sò. Ah, menm santans. Ok, donk se yon batay. Paske yo toujou di sa, e ti mesye ki gen zam nan men yo jodi a, se pa yo ki annik antre nan magazen achte zam nan, se te yon moun ki te ba yo zam nan, men èske pa janm gen entèvansyon, paske nou poko janm tande non, e di gen entèvansyon ki fèt sou yon nèg kòmsi nan moun non yo site, e swadizan ki konn bay zam yo, e nou poko janm tande kòmsi gon entèvansyon ki fèt, petèt ti mesye lari yo la, nou konnen ki gen zam nan men yo, yo menm yo tonbe. Nèg k ap bay zam yo, nèg ki te konn bay zam yo, ou di mwens nèg k ap bay zam yo, yo gen kote pou y al bay zam nan. Bon jodi a la bon m defann nèg si w gen kran. Mete kran. Gad ka foute dosye w la oubyen fè reyinyon ak 10 nèg, ba chak nèg yon manch long. Wè kote w ye a si w pa chache w. Banm pale w yon bagay, m klè ak ou nèg wi. Jodi a la si yon nèg ta pran, si yon nèg di w ou se Bin Laden, ou nan yon elikoptè oubyen ou nan yon avyon w ap travèse Lèzetazini. Depatman Deta p ap bezwen konn ak kiyès pou w ye. Y ap fann li an de. Y ap byen konn si Trump te nan machin nan. Trè byen. Y ap byen konn bagay konsa. Esplike Bin Laden nan sa a, ok. Donk Bin Laden te sib la. Li nan avyon an, yo pa bezwen konn kiyès ki ladan l. Ok, kòman kolaborasyon yo ye ansanm avèk ansanm de lòt otorite ki genyen nan jiridiksyon pa yo? E relasyon komisè Muscadin, pakè a, avèk Anne Myriam Noiseau, nou gen etwat kolaborasyon, ki se mèrès la. Relasyon m avèk etwat kolaborasyon. Mwen gen etwat kolaborasyon avèk tout moun nèt nan peyi a. Relasyon pa m ak dwayen tribinal premyè enstans la, se etwat kolaborasyon. Komisè Muscadin pa dwe jadoni a konfli ak pèsonn. Li vin travay pou peyi a, pou nasyon an, pou dyaspora yo. Dayè m gen mwayen pou m batay, se konba m pa jwenn. M gen zam, m gen bal, m gen tout mwayen. Pa gen nèg nan peyi a k ka di w Muscadin konn rele l mande l zam li ba l. E pa vre. Dyaspora ban m mwayen pou sa. E m ap kontinye batay. M ap batay avè yo jiskobou. Bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, m ap kontinye fè echèk avè yo. M ap kontinye fè mò nan mitan nèg yo. Fòk nèg yo mouri nan peyi sa a. Paske Miragwàn p ap mouri. Moun Tigwav p ap mouri. Le pli. Pli souvan, lè. Komisè Muscadin ki deside e li erije l an bon chèf pakè e an bon chèf jiridiksyon e chèf de pousuit, li deside mete pye l atè ke l di bandi p ap antre nan depatman l e okenn nèg kèlkeswa nivo e politik ou ye, kèlkeswa plas ou ye nan politik la, ou pa kapab mete pye w nan depatman avèk bandi. Donk, n ap raple w, bandi yo, nèg ki plis kotwaye bandi yo nan peyi a, se nèg ki wo, ki nan wo plase nan pouvwa, paske nèg sa yo, yo menm yo peye bandi yo pou ba yo sekirite, e yo peye bandi yo tou pou bandi yo fonksyone. Donk, nou kapab di komisè Muscadin ki pa deside antre nan okenn konpwomi ak nèg, li di ke nèg p ap mete pye l nan depatman an, kèlkeswa fòm nan, si ou genyen bandi avè w. Donk, si bandi avè w, nou tout ap sibi menm sò a. Donk, anpil nèg ap jwe mannèv pou yo wè si yo te ka retire komisè Muscadin nan tèt depatman Nip, nan tèt pakè nan depatman Nip lan. Men, e fò n di byen, nèg sa yo k ap vle retire l la, donk se pa yo ki te mete l. Donk, nèg sa yo ki deside pou yo retire komisè a, se pa yo ki te mete l. Nèg yo, yo ap jwe pèdi. Nèg yo ap jwe pèdi. Donk, komisè Muscadin, e kontinye fè travay ou, e ou s on nèg kouraje, e ou deside pou Nip li gen li genyen sekirite, moun ki nan Nip santi yo alèz lakay yo, donk ou deside mete pye w nan batay, malgre jan sa ye, ou deside pou sèvi depatman w.